ri, wi. Piti sa tann soumoun. L ap fout yon sèk kalòt. Men bay menm lòt la pou yo pa. Non, nou pa ka fè la. Nou pa ka fè la. Kite yo pase lòt la. Sa y ap vin arete moun nan plaj? Kisa sa sa? Plaj pou vin plaj sa. Politisyen Ayiti yo, èske n pa wont? An nou kite Ayisyen ap pran wont sa nan Repiblik Dominikèn? Y ap mete nou nan ran tankou se timoun y ap bay sinistre, poutan se maltrete y ap maltrete nou. Nou kite Ayisyen ap pran wont sa nan Repiblik Dominikèn mesye. Pa gen okenn politisyen ki pale de sa y ap fè Ayisyen la. Kot santiman nou mesye? Nou kite latidomi ti sendomeng k ap lote nou tankou se patat, voye nou andan kalòj. E pa gen okenn moun ki di anyen nan bagay sa. Nou raz. Pèmèt m di nou raz mesye. Ayisyen parèy m yo. Konpatriyòt parèy mwen yo. Ou menm k ap viv an Repiblik Dominikèn. Ou menm k ap viv nan fwontyè ant Repiblik Dominikèn e Ayiti. Nou gon grenn bagay nou ka fè. Pou n ba Dominiken yon repons. Ou wè si n fè l, m ban nou garanti, menm pèp dominiken an ap leve kont nèg sa yo k ap fè bagay sa Ayiti a la. Premyeman, nou tout ki an Repiblik Dominikèn rantre Ayiti. Solisyon nou rantre Ayiti. Epi, lè nou tout fin rantre, bloke fwontyè yo. Bloke fwontyè yo, pa achte anyen. Pou n pa achte anyen nan men Dominiken. Nou t ap wè ki repons nou menm nou t ap gen etanke yon pèp. Yon pèp nwa, tout moun ta dwe bay anpil valè, menm lè nou menm nou pa bay tèt nou valè. Moun lakay nou pa ba nou valè. Politisyen n ap vote yo, koz n ap soufri, yo pa ban nou valè. Nou t ap wè si nou pa t ap gen valè devan Repiblik Dominiken. Nou t ap gen anpil anpil enpòtans nan men Repiblik Dominikèn. Premyeman, nou gen yon mache komèsyal ansanm avèk Dominiken. M pa menm konn si se pa nou menm ki fè Dominiken vann plis bagay. Bon, kanmenm, se nou menm ki fè Dominiken vann plis bagay. Tout sa, tout sa y ap vann se nou k fè yo vann yo. Konstwi kay, travay latè pou yo, se nou menm ki fè yo. Si n rantre Ayiti nou bloke fwontyè yo, nou t ap wè ki repons nou menm n ap genyen. Yo menm ankò t ap kont tèt yo, yo menm ankò t ap rayi tèt yo. M ban nou garanti sa. Fè l pou nou wè. Pou nou wè ki repons n ap genyen. Paske Dominiken twòp, twò frekan, twò pa respekte moun menn. Si jounen jodi a, Ayiti nan eta sa, se politisyen yo ki lakoz Ayisyen ap pase mizè konsa. Kot. Kote dominiken te ka fè nou bagay konsa? Nou gen fòs pou n travay, nou gen kouraj pou n travay. Men lakay nou fè nou ap pwonmennen nan tout peyi. Fè nou pa gen okenn valè devan okenn peyi. Yon pèp tankou nou, yon nasyon ki djanm tankou nou. Pou n t ap mache ranpe lakay moun, ap fè yo fè nou wont, maltrete nou. Kote dominiken k ap chaje machin, yon pakèt ti kalòj pou y ap plen moun ladan. Kote Sendomeng lan? Pansetan, pou bagay n ap fè dominiken fè, pou lajan n ap fè dominiken fè, hein, pou se konsa y ap aji avè nou? A mesye, politisyen yo, ann repanse tèt nou. Bandi Ayiti yo, ann repanse tèt nou mesye. Ann bay pèp la yon lòt bagay mesye, yon lòt karaktè menn. Pèp la soufri twòp. Nou pa kapab ankò mesye. Genlè istwa yo yap fè yo konn ap fè nou etidye yo nan lekòl yo genlè istwa dayiti sa sanble se yon fo li ye. Paske m kwè si nou te gen bon istwa sa vre nou tap met tèt nou ansanm lontan nou tap plase tèt nou menm pou nou te ba dominiken yon repons ki trè klè mesye. Pèp la soufri twòp men. Mesye, silvouplè, ann repanse tèt nou pou peyi Dayiti gon lòt vizaj, pou Ayisyen ka viv byen nan peyi yo, pou n sispann al drive kay Dominiken. Konbyen Ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn? Ki ta byen retounen lakay yo. Gen nan yo k pap menm regle anyen Sendomeng non. Men yo oblije rete. Menm jan chantè a di si y ap pouse do nou, n oblije ale. Paske lòt kote yo, vi a pa menm jan. E se verite mesye. Politisyen nan kò nou, bandi nan kò nou, malfektè nan kò nou. Tout sa n fè nan peyi pa bon. Imigrasyon nan lòt peyi nan kò nou, imigrasyon Ayiti nan kò nou, kisa pou n fè? Antouka mesye nou bouke, pèp la bouke mesye, ann repanse bagay yo. Ay, mi madre.